Mezanmi, bagay la vrèman tris wi. Bagay la tris wi. E m pa konnen èske nou te gen chans tande odyo kote bandi yo menm yo t ap kominike, kote yo. Zanmi konpatriyòt chanèl YouTube nou se Guy Philippe kòman nou ye? Pa bliye w sou platfòm paw la ki se Nou se Guy Philippe. Nou la pou nou enfòme w de tout sa kap pase pandan jounen an. Si w fèk tonbe sou platfòm sa, nap di w abòne. E lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w ka rete notifye a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Timoun granmoun voye pa mize nan wout. Rale ti chèz ou, moute volim ou, ann al tande odyo sa ansanm pou plis detay. Ta pral di ke yo menm yo pral kraze penitansye, yo pral mete kèk prizonye deyò. E bon, jan yo di ansanm avèk objektif yo ki te kraze penitansye. M pa konnen èske se kèk moun yo te gen anndan yo te bezwen al pran, m pa konnen ki sa k pase, ebyen nèg yo menm yo kraze penitansye. M pral fè nou wè videyo a e nou konnen se nan nwit, nèg yo yo menm yo filme, e gen kèk bagay nou p ap tèlman wè. Lè nou fin gade videyo sa, mwen pral fè nou wè tou, tande kòman yo menm yo t ap planifye pou yo menm pou yo kraze penitansye a. Bagay la li menm li vrèman tris. Ann al gade videyo sa ansanm avè m. Men li papa! Timoun Kisleya a sou sòl la LPS 45! Nou kase prizon! Onorab chèf! Nou gentan gen timoun ti bèk avè nou la wi! Anmweyy! LPS 45 sou le sol! Nou kase prizon an toujou! Anbèt, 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 anbèt! Ou wè sa Krisla fè? Gade sa Krisla ka fè nan peyi a! Gade sa Krisla ka fè anmweyy! Men li papa! Bwa! Bwa! Kounya ann tande kòman nèg yo yo menm yo t ap planifye pou y al kraze penitansye. Kote ou mande Kaizo te rive? Yè, kote ou mande Kaizo te rive avèk Krisla yo? Kote nou te ye a menn? Ou konprann bò lopital jeneral. Nou menm a nèg ap, menm si nèg ap pase sou nèg sou pasrèl yo, nou t ap frape a nèg sou pasrèl yo tou wi. Si te gen nèg ki te pase nan do penitansye, yè prizon te tou kraze wi. E paske l pa gen nèg nan do l wi. Ki pou pete anfas Henri Deschamps pou antre nan lekòl la, ki pou vin soti anfas penitansye. Li te vin moute sou nou. Men ou konnen lè nou ap fè estrateji sa yo, lè ou konnen ke sa se nan gwo kay pou nou antre. Se nan gwo kay pou nou antre pou nou kòmanse frape nèg sou pasrèl la pou yo met pye yo atè. Nou te nan bank nan, se bank BNC a. Cha a vin sot sou nou, sou nèg dèdè yo nan kwen an la. 2 cha. Nèg yo pa ka ret nan kwen, nèg yo konnen anlè pou yo rete. Pa rete pou nou frape prizon pou nou kòmanse vè lè, pou nou kòmanse vè lè. Blòk dizè, onzè, pral nan minwi. Lè sa pou prizon an kase, lè sa nèg yo pap ka egziste ankò. Paske nou pa ka pote boure pou nou kase prizon an yon sèl kou vre. Fò nou fè nèg yo, fò n kou apre nèg yo. Wi, fò n kou apre. Yè, nou te sere, nou t ap kase l, bon nèg yo te dekouraje nan wout. Ebyen sa nap fè mesye, nap atake aswè a? Nap atake pandan ti nap karese, nap karese nèg yo, nap pouse nèg yo, nap fè nèg yo poko sa vle di mouvman toujou kanpe pou nou pa frèt, aswè a la pou nou mobilize nou kase prizon an menn. Mesye frè m yo, men sa pou n rezoud, sa yo twò alèz. Fò n, fò n, fò n, fò n bloke kote pou cha yo pa ka vire sou nou alèz konsa. Anben sa pou n fè, demaraj la, demaraj nou sa ap ye wi. Fò n veye nèg sou do kay, e depi lajounen an pou nou veye nèg ki sou do kay, aswè a n ap pwogrese pou nou pa pran kabann. Sa vle di depi lajounen an pou nou kòmanse sèke, pou n gen kontwòl atè a. Ebyen mesye depi nou di l la e kounye a pou nou fè li pou n konn sa n ap fè aswè a. Wi, sa e depi aswè kounye a pou nou frape l, pou nou fè ti yon lokal, pou nou konnen l, si nou konn kote nou sa pa fè nou pa konn tout kote pou nou ka se lè la frape pou nou pran lame, se kote nèg ap bay pwoblèm nan tou pou nou tou konnen l. Nou konnen pou nou gen estrateji wout n ap pase, ki kote pou nou pase pou nou kase prizon, ki kote n ap jwenn tou vid, ki kote cha pa ka kanpe, ki kote n ap bloke, ki kote n ap fè prizonye yo pase. Tout sa yo fò nou fè etid sa yo tou. Ou pa pral fè yon bagay apre sa pou gen masak. Fò nou fè etid yo. Sa vle di kote n ap sentre, kote n ap sentre, kote n ap sentre, kote cha pa ka desann nan, se la n ap pete pou nou fè prizonye yo pase. Nou pa pase pa devan. Depi cha pa ka alèz. Depi cha pa ka alèz. Yo ka pase sèlman. Depi cha pa ka rive sou nou byen rapid, n ap fè yon pakèt bagay. Wi, n ap fè yon pakèt bagay, men sa vle di ke si nou ka rete depi jounen an, n ap pran tou vid la. Mwen dakò avè w wi. Ou konprann? Ayiti pou evite viktim. Nèg yo bon a chalè. Aswè a la tou, aswè a tou, nou pa gen lòt nèg maze yo gon pakèt kote. Fòk yo atake pou fè cha kouri monte kouri desann. Pou n ap toujou ap frape Salomon, frape Salomon pou cha kouri monte kouri desann. Epi tou anpil nèg ap frape Salomon epi anpil nèg ap frape. Bon fò nou frape Channmas tou met moun yo tèt cho, ba fò kouri monte kouri desann nou pap ka egziste, menm nèg palè pa vle bay valè. Depi se gade nèg palè ap kouri. Lè se gade nou pa ka fè bak ankò, fò n toujou atake pou nou wè si nou ka atake palè tou. Sa vle di yon nèg ki ka bay ide l, bay ide l, yon nèg ki ka pran yon estrateji ki pi bon, k ap bon tou, e ban nou l. Sa vle di pou nou met tout ansanm, pou nou pran sa k ap bon pou nou an e li pou n fè. Paske bagay yo fò yo planifye menm. Se batay pou Wè, pi gwo estrateji a, wè, pi gwo estrateji a, Christophe, li planifye. Pi gwo. Aprè sa, aprè sa, aprè sa, goumen pi atè avèk nèg yo. Mwen ok. Pandan Jeff sou ligne nan tou, si Jeff Caporal, si Jeff kolabore ak chen an tou, yo sakaje èpòt la, lap bon pou nou. Wè pou cha kouri monte, pou cha kouri monte, nou menm ki nan konprann, nèg ki yo pran tout Dèlma nèt li tap bon, nèg ki. Paske depi DG lapolis la ap pran frap, yo pral seki. Sa vle di ke yo pran nou pa gen okenn masak sou tèren kot la. Depi w wè DG a atake la, majorite cha yo yap desann pou DG a. Nou pa aji non mesye, lapli pale, krisla pale. Jeff ou pa pale non chef. Mesye nou konnen nou pa gen nou pa gen bakolodè mesye nou pa gen bakolodè fò nèg yo mache anpil mas anpil mas. Ayisyèn. E nan sa nou te fè. Men li papa! Si moun Krisla sou sòl la LBS 45 Nou kase prizon! Onorab chèf! Nou gentan gen timoun ti bèk avè nou la wi! Anmweyy! LBS 45 sou le sol! Nou kase prizon an toujou! Anbèt anbèt anbèt! Ansanm avèk objektif yo ki te kraze penitansye. M pa konnen èske se kèk moun yo te gen anndan yo te bezwen al pran, m pa konnen ki sa k pase, ebyen nèg yo menm yo kraze penitansye. M pral fè nou wè videyo a e nou konnen se nan nwit, nèg yo yo menm yo filme, e gen kèk bagay nou pap tèlman wè. Lè nou fin gade videyo sa, mwen pral fè nou wè tou, tande kòman yo menm yo t ap planifye pou yo menm pou yo kraze penitansye a. Bagay la li menm li vrèman tris. Ann al gade videyo sa ansanm avè m. Men li papa! Timoun Krisla sou sòl la LBS 45 Nou kase prizon! Onorab chèf! Nou gentan gen timoun ti bèk avè nou la wi! Anmweyy! LBS 45 sou le sol! Nou kase prizon an toujou! Anbèt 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 anbèt! Ou wè sa Krisla fè? Gade sa Krisla ka fè nan peyi a! Gade sa Krisla ka fè anmweyy! Men li papa! Bwa! Bwa! Kounya ann tande kòman nèg yo yo menm yo t ap planifye pou y al kraze penitansye. Kote ou mande ka izo te rive yè kote ou mande ka izo te rive avèk krisla yo kote nou te ye a menn ou konprann bò lopital jeneral nou menm a nèg ap menm sou nèg ap sou nèg sou pasrèl yo nou tap frape a nèg sou pasrèl yo tou wi si te gen nèg ki te pase nan do penitansye yè prizon te tou klase wi e paske l pa gen nèg nan do l wi. ki pou pete anfas Henri Deschamps pou antre nan lekòl la, ki pou vin soti anfas penitansye. Sou kote li, li te vin moute sou nou. Men ou konnen lè nou ap fè estrateji sa yo, lè ou konnen ke cha se nan gwo kay pou nou antre. Se nan gwo kay pou nou antre pou nou kòmanse frape kèk sou pastè la pou met pye yo, pou yo met pye yo atè. Se nan bank nan, se bank BNC a. Cha a vin sot sou nou, sou nèg dèdè yo nan kwen an la. 2 cha. Nèg yo pa ka ret nan kwen, nèg yo konnen anlè pou yo rete. Sa vle di pou nou frape prizon, pou nou kòmanse pran lè, pou nou kòmanse pran lè. Blòk dizè, onzè pral nan minwi. Lè sa pou prizon an kase, lè sa nèg yo p ap ka egziste ankò. Paske nou pa ka pote boure pou nou kase prizon an yon sèl kou vre. Fò nou fè nèg yo, fò n kou apre nèg yo. Wi, fò n kase li. Yes, nou te tire, n t ap kase l, bon nèg yo te mete kouraj yo nan wout. Ebyen sa m ap fè mesye, n ap atake aswè a? N ap atake pandan n fini an n ap karese, n ap karese nèg yo, n ap pouse nèg yo, n ap fè nèg yo poko, sa vle di mouvman toujou kanpe pou mouvman pa frèt, aswè a la pou n mobilize nou kase prizon an menn. Mesye frè m yo, men sa pou n rezoud sa yo twò alèz. Fò n fò n fò n fò n bloke kote pou cha yo pa ka vire sou nou alèz konsa. Anben sa pou n fè, demaraj la, demaraj nou e sa l ap ye wi. Fò n veye nèg sou do kay, e depi e depi lajounen an pou n veye nèg ki sou do kay, paske lè nou pwogrese pou nou pa pou nou pa pran kabann. Sa vle di depi depi lajounen la pou nou kòmanse sèke, pou n gen kontwòl atè a. Ebyen mesye depi nou dil la e kounya pou nou fèl wi pou n konn sa nap fè aswè a wi mesye. Wi sa e depi aswè kounya pou nou frapel wi si yon nou ka si nou konnen si nou konn kote nou konn sa pa fè nou pa konn tout kote pou nou ka se lè la frape pou nou pran lame se kote nèg kap bay pwoblèm nan tou pou nou tou konnen l nou konnen pou nou pou nou pou nou gen estrateji wout nap pase ki kote pou nou pase pou nou kase prizon ki kote ki kote nap jwenn tou vid ki kote cha pa ka kanpe ki kote nap bloke ki kote nap fè prizonye yo pase tout sa yo fò nou fè etid sa yo tou. Nou pa pral fè yon bagay apre sa pou gen masak. Fò nou fè etid yo. Sa vle di kote nap kote nap sentre nou, kote nap sentre, kote nap sentre, kote cha pa ka desann nan, se la nap pete pou nou fè pou prizonye yo pase. Nou gentan pa pase pa devan. Depi cha pa ka alèz. Mwen mwen Depi cha pa ka alèz kote kolèj vèt yo ka pase sèlman. Depi cha pa ka rive sou nou byen rapid, nap fè yon pakèt bagay. Wi nap fè yon pakèt bagay, men sa vle di ke si nou ka rete depi jounen an, nap pran nap pran tou nap pran tou vid la. Mwen dakò avèw wi. Ou konprann? Ayiti pou evite pou evite viktim. Nèg yo ban mwen a chalè. Aswè a la tou, aswè a tou, nou pa nou nèg mabe yo gon pakèt kote, fòk yo atake pou fè cha kouri monte kouri desann, pou nap toujou ap frape Salomon, frape Salomon pou cha kouri monte kouri desann, epi tou anpil nèg ap frape Salomon epi anpil nèg ap frape, fòk nou frape channmas tou met moun yo tèt cho, nap ap kouri monte kouri desann nou pap ka egziste, menm nèg palè pa vle bay valè. Yo se gade nèg palè ap kouri, lè se gade nou paka fè bak ankò, fòn toujou atake pou nou wè si nou ka atake palè tou. Sa vle di yon nèg ki ka bay ide l, bay ide l, yon nèg ki ka pran yon estrateji ki pi bon, k ap bon tou, e ban nou l. Sa vle di pou nou met tout ansanm, pou nou pran sa k ap bon pou nou an e li pou n fè. Paske bagay yo fò yo planifye menm. Nap pran se batay pou cha pa rive sou nou. Wè, pi gwo estrateji a, wè, pi gwo estrateji a, fò nou planifye. Aprè sa, aprè sa, ap goumen pye a pye avèk nèg yo. Pandan Jeff sou ligne nan tou, si Jeff Caporal, si Jeff kolabore ak chen an tou, yo sakaje èpòt la, lap bon pou nou. Wè pou sa kominote, pou sa kominote, nèg ki yo pran tout Dèlma nèt li pat bon, nèg ki. Paske depi DG lapolis la ap pran frap yo pral seki. Sa vle di ke yo pran nou pa gen okenn masak sou tè èpòt la. Depi w wè DG a atake la, majorite cha yo yap desann pou DG a. Nou pa aji non mesye, lapli pale, Krisla pale. Jeff ou pa pale non chèf. Mesye nou konnen nou pa gen nou pa gen makonodè mesye nou pa gen makonodè fò nèg yo mache anpil mas anpil mas. Ayisyèn. E nan sa nou te fè. Men li papa! Si moun Krisla sou sòl la LBS 45 nou kase prizon! Onorab chèf nou gentan gen timoun ti brèk avè nou la wi! Anmweyy! LBS 45 sou le sol! Nou kase prizon an toujou! Anbèt anbèt! Ansanm avèk objektif yo ki te kraze penitansye. M pa konnen èske se kèk moun yo te gen anndan yo te bezwen al pran, m pa konnen ki sa k pase, ebyen nèg yo menm yo kraze penitansye. M pral fè nou wè videyo a e nou konnen se nan nwit, nèg yo yo menm yo filme, e gen kèk bagay nou pap tèlman wè. Lè nou fin gade videyo sa, mwen pral fè nou wè. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w. Rete konekte pou yon pwochèn videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.